Lè Dye gade bagay sa yo, li santi yon endinyasyon. Epi, li di pèp la, M pral vanje nou. Lè m ap li pwofesi sa a, pwofesi nan Ezekyèl 22 a espesyalman, mwen remake peyi m gon konsekans ke l ap peye. Alo? Lè m fè yon ti analiz soti anlè a, nan anpwè nasyon an, m ta presize Jean Jacques Dessalines, m wè ke nou gon konsekans, m wè ke nou gon konsekans ke n ap peye de 1804 a nos jours. Dye ap chèche depi 1804 pou rive 2021 yon nonm oubyen yon fanm ki pou kanpe rezoud pwoblèm sa a, men l pa jwenn yonn. Bondye beni w wi. M santi m wont. M pa konn si w wont, m wont. Si Dye ap chèche nan yon peyi, anndan yon nasyon, li pa jwenn yon grenn moun pou l itilize, sa fè wont. Sa fè wont, m pa ta menm dwe kenbe mikwo devan moun. Lè m ap analize, eskize m wi, fiti pastè yo, fiti dirijan legliz yo, les grands protestants, les diacres, les prédicateurs, eskize m wi, m ap mouye nou menm menm aswè a. Bondye beni w wi. Lè m gade anndan legliz, m gade anndan sektè yo di sektè pwotestan an, eskize m ekspresyon an, nou pouri. E m ap re-eskize w ankò, nou santi nan nen Bondye. A. E mwen m ap blese. E mwen. Bondye beni w wi. E mwen, m mande w eskiz pou sa m ap di an. Dye ap chèche pami nasyon ayisyen, li pa jwenn yon nonm ki kanpe an brèch. Pou l defann non li anndan nasyon ayisyèn nan, pou l delivre l. De 1804 a 2021, chak sa ki vini, ki ta vle kanpe, paske li mele, li detwi. Ah, konbyen moun k ap tande m la? Paske li melanje Bondye, li detwi. M ap mande Sentespri Bondye, menm si mesaj la ta yon jan pase wo, men pou l fè chak moun la konprann li avèk lespri pa l, san mwen menm. Gade moun ki bò kote w la, mande l, Èske se ou menm ki koupab? Èske se pa ou menm Bondye ap chèche a? Se sijè mesaj aswè a. Èske se pa ou menm Bondye ap chè? Gade moun kote w la, di l sa. Èske se pa ou menm Bondye ap chèche? Vire lòt bò a. Di l, Èske se pa ou menm Bondye ap chèche? Frape do moun ki devan w lan, mande l, Èske se pa ou menm Bondye ap chèche? M kwè se mwen. Bondye beni w wi. E m vle chak fanm la, se yon Debora, se yon Rit ki kwè se li. M vle yon David ki kanpe la, ki kwè se li. M vle gon Daniel ki kanpe la a, ki kwè se li. M vle tankou tit mesaj dimanch pase a, si gon Chadrak, Mechak e Abednego ki kanpe la a, ki di m kwè se mwen. Men si w kwè se ou, gon travay pou fèt nan ou menm. Alò, si w kwè se ou, gon travay pou fèt nan ou menm. Wa Jezi! Anpil travay. Ou pa wè gen bagay nan ou ki pou fèt? Pandan m di sa, Sentespri pa di w sa pou fè a? Hein? Ou malad, Sentespri pa di w sa pou fè pou geri a? Hein? Sentespri pa di w sa pou fè pou travèse dezè ki devan w nan? Dezè ki kanpe devan w nan, se pa mari, se pa madanm, se pa frè, se pa sè, se pa sè k legliz la k ap gade w a rega a ki mete l, men se ou menm menm. Bondye beni w wi. Bondye ap chèche w aswè a. Se ou menm menm, se mwen menm, men gon bagay ke m bezwen fè nan mwen menm. E sa m bezwen fè nan mwen an, Dye di m li deja, m pa bezwen ap jene pou m tann Dye fè l ankò. Alo, alo, sa m di w pou fè a, Dye di w li deja. Ou pa bezwen ap jemi la, w ap di Bondye chanje w. Li di w chanje deja, e li di w poukisa pou chanje a. Dye bezwen w, li pral itilize w, jèn fi, jèn gason, mesye marye, Dye pral itilize w. L ap chèche yon nonm, li pa jwenn, men l bezwen w aswè a. Li di m pou m di w, netwaye w. Li di m pou m di w rete ou menm nan ou menm. Twòp ou menm, twòp filozofi, twòp gran fanm, twòp gran chire, twòp gran predikatè, twòp gran fo pastè. Alò, m te di w maten, talè a m wont. Ou konn sa k fè m wont? Nan sektè vodou a, m pa tande yo nonmen non ougan ki tiye prezidan peyi m. Predikatè yo, nou pa santi nou wont? Hein, moun k ap preche levanjil verite yo, nou pa santi nou wont? M santi m wont paske anndan sektè vodou a, pa gon ongan ki note nan lanmò prezidan peyi m. E tandiske gen pastè y ap rele nan tribinal. M santi m wont, si w konn wont, se pou w wont. M sonje gen lèt ki ekri pou antant pami gouvènman an. Si w ta wè lèt sektè vodou a te voye ale avèk lèt pastè ayisyen nou yo voye ale, w ap konfonn. Bondye beni w wi. Si w pa wè siyati Ogisten Senklou, wa vodou Ayiti a. Moun Gonayiv yo konn sa byen wi. Moun Latibonit yo konn sa byen. Wi la. Ogisten Senklou, wa vodou Ayiti a. Si w pa t wè siyati l anba lèt sa a, ou t ap konn se lèt pa pastè yo Ogisten Senklou voye. Kòman pou m pa wont kenbe mikwo? Hein? Si w pa wont kenbe mikwo, ou pa gen nen pwotestan, ou pa gen nen levanjil, ou pa gen nen Kris nan nen w. M santi m nwi. M ap travay pami yon pakèt payen k ap di, bon, nou abitye avè w, nou kwè nan ou, nou mande w priye pou nou, men nou pa kwè nan pastè ankò. Yo gen rezon ou yo pa gen rezon? Yo gen rezon. Ou konn sa k fè m di w aswè a, Dye ap chèche w, men se ou menm ki pou fè yon travay nan ou. Konnen tèt ou, tande. Gade pou nou wè sa m di nou. Gon pwofesi sou Ayiti. Ou pa wè? E Ezekyèl pwofèt la di nou, Dye pran tout nasyon yo, li epapiye yo, li pran tout moun nan peyi a, li voye yo nan lòt peyi. Nou pa wè tout jèn ayisyen nou yo fin pati. Lè m ap gade ti jèn fi isit ki avèk yon trisikoulo nan men yo, k ap pouse, k ap vann rad, k ap vann sesi, k ap vann sela, k ap vann fig, k ap vann siwèl, k ap vann sesi, m santi m nwi, m santi peyi m pa peyi. Dye ap chèche yon sèvant de Dye ki ap chèche yon Rit, ki ap chèche yon Debora pou delivre peyi. M santi m endiye lè m gade m pa wè yon òm de Dye ki kanpe pou defann nasyon nou. M gen dwa pa pran desepsyon, men m konnen w anba anpil desepsyon, swa nan men moun w ap travay la, Swa nan lari a moun w ap vann nan, yo pa gade n pou anyen, nou pa anyen. Dye ap chèche pami nou, anndan legliz, yon fanm, yon nonm ki pral dirije peyi sa a. Dye ap chèche yon nonm avèk yon fanm, menm kan se pa pral prezidan ou prezidant, men ki ka di, Que Dieu bénisse Haïti pou Ayiti beni. Kote yo? Twòp rankin pami nou, twòp lemwa pami nou, twòp mwen menm nan mwen menm. Chak koukouy klere pou je w, gade pwovèb yon nasyon. Hein? Kot inite levanjil la hein? Hein? Bon men inite levanjil la, se chak koukouy klere pou je w, chita lakay ou, pa vin chita bò moun. M nève moun. Kris ap rele yon sèvant. Kris ap rele yon sèvitè ki enb de fwa, ki enb enteryè e eksteryè. Dye ap rele yon moun ki pa gen li menm nan li menm. Dye ap rele yon moun ki livre l avè l pou l di yon mo pou peyi sa a. Katastwòf ale, san n poko rale yon souf, katastwòf tounen. Lanmò prezidan n ale, san n poko fin konsole, dlo nan je n pou moun Okay ki anba dekonm. A m pa konn si w kalifye l konsa, mwen m kalifye l konsa, premye sitwayen dè Kay pèdi, Gabriel Fortuné. Nonm ki pi rekonèt nan Okay. Si w konnen yon lòt moun ki pi rekonèt ke li, w a di m. Se de moun nan Okay ki plis rekonèt. Se Richemond, Ronald Richemond, komisè Okay la avèk Gabriel Fortuné. Se de non sa yo ki plis repete nan Okay. Pwofèt la ap plenyen, Dye ap chèche, li pa ka jwenn yon moun. Lè n gade anndan legliz jodi a, altèkasyon pastè a pastè. Hein, pastè ap voye monte sou lòt pastè. Sa a di konsa se li menm ki gen vrè relijyon an, se li k pi bon, se li k pi sen, se li k pi pwòp. Tout malpwoprete yo, eskize m ekspresyon an, anndan nou lè pastè. M pa janm tande fasil. Nan zòn kote m soti an pwovens, si m ap konte, gen plis ke 5 ongan. M pa janm tande mesye sa yo nan diskisyon. Men tout tan pastè yo te nan yon diskisyon. A! Mwen te ka pa gen lòt pastè la, m ka pa pran kout wòch. Men m ap di w laverite mwen menm. Tout moun ki devan m aswè a, frè m ak sè m ki devan m aswè a, pa kopye malpwoprete m ap fè yo. Alò, sinon legliz la ap toujou rete nan menm vye bagay la. Anpil nan nou sòti anba men anpil gwo pastè nan non Ayiti. Gwo pastè sou non, men yo pa gwo pastè devan Bondye vre. Ki sa nou wè k ap trennen avèk yon sèl soulye ki pa Calvin Klein, ki pa gen non, ki pa sesi, ki pa sela, li gen Bondye anndan l, gen anpil gwo palto. Bondye beni w wi. Pastè ou rele ti pastè yo, sa w wè k pa konn abiye, menm kòl la l pa ka byen mare a, si w teste anndan l, w ap jwenn plis Bondye anndan l ke nèg k ap vwayaje yo rele bishop yo. Mwen m konnen gen nèg an Ayiti ki fè elemantè 2 k ap dirije legliz, anndan legliz gen legliz m konnen ki gen gran filozòf, gran rektè menm nan inivèsite k ap dirije yo. Nèg elemantè 2 a, legliz li mache pi byen paske Sentespri anndan l. M pa vin blaze lè filozòf Bondye beni w wi, m pa vin blaze konesans paske m kwè nan la konesans, m renmen lè moun konnen pou m chita bò kote moun ki konnen, m ap tande pawòl konnen, men gen dèfwa twòp konnen konn fè nou tonbe nan anyen. Alò. Pwofèt la di. Tout moun yo fin ale nan lòt nasyon. Men w konn sa l di? nou sa aswè a, menm jan anpil pwofèt ap di, m pa ka di yo fo pwofèt, paske yo menm ak Bondye konnen si yo fo, si yo vrè. Se nou pral konnen pye bwa a, se lè l bay fwi. Paske nan lakou a gen dwa gen yon pye zoranj si, yon pye zoranj dous, yon pye chadèk ki leve, men difisil pou nou fè diferans, pou nou konnen sa a se yon chadèk, sa a se yon zoranj, sa a se yon zoranj si, sa a se yon zoranj dous, pa vre? Men lè l donnen, n ap konnen kiyès li. Bondye beni w wi. Si pastè nou yo an Ayiti te enstwi fidèl ki devan yo a, Kris, Ayiti t ap delivre deja. Men w konn sa yo enstwi fidèl yo, kòman pou yo peye ladim san gade dèyè, kòman pou yo bay ofrann san konte lè yo rive lakay yo y ap jwenn li. Vòlò yo ye! Bondye beni w wi vòlò ye ou ak lakam ou pran kòb la nan pòch mwen ou di m map jwenn li lakay mwen ou pa konn dimansyon lafwa m pa jwenn li sa map di pastè vòlò e mwen map joure w mwen m pa joure moun non. Se dimansyon lafwa moun nan ki pral fè sa w di l la fèt, men w pa menm konn dimansyon lafwa l epi w ap rale anndan l tout sa l genyen. Men rale sa moun pran pi nou sou li non. Yo konnen w deja, w mèt met yon mas nan figi w pou yo pa konnen w. Peyi n ap soufri paske dirijan pwotestan nou yo se yon pakèt. Ayiti ap soufri sou non pwotestan. Prezidan Lawousi a te di yon bagay. Li te mande gouvènman ayisyen an pou fèmen pòt anpil legliz pwotestan ann Ayiti epi peyi Dayiti t ap delivre. M te pran l nan yon sans, men li gen vrè sans li. Bondye beni w. Vizite katye Rivyè Falo la pou wè. Konte konbe legliz advantis ki nan zòn nan. Alò, nan katye Rivyè Falo a, konbyen legliz advantis ou konnen? Si w wè l de, konnen gen youn ki gen yon lòt non, li pa Rivyè Falo, li gen yon lòt non. Bondye beni w wi. Nan chak zòn yo, yo mete yon legliz. Si w wè yo mete de, konnen zòn nan vrèman laj, distans lan yon jan long. M konnen yon legliz advantis nan chak zòn. M konnen yon Sal di Wayòm Temwen Jewova nan chak zòn. M konnen yon legliz katolik nan chak zòn. M konnen yon legliz pwotestan nan chak galri. Bann vòlè! Mwen ban m kou si w vle lè m sot deyò a, lapide m tankou Etyèn, kò sa a pa anyen. Nan chak galri gon legliz pwotestan, yon nèg pote non pastè. Ki apèl ou genyen? Ou pa wè l pa pastè? Ou pa wè sa? Ou wè l wi, ou wè l chita devan l frè l ap maske w. Li pa gon apèl vre, se lajan l ap fè. E menm jan m te mete yon kòl mare w, m ap fè biznis. M santi m wont nan levanjil. M pa di m regrèt dèske m te vin jwenn avèk Kris, men m wont nan sektè m ye a. Yo fè twòp. Bondye beni w wi. Ou wè pastè k ap mete jile pa bal sou yo pral nan manifestasyon e e e e e e e. Hein pastè a jile pa bal sou yo, kas nan tèt yo, men Letènèl montre se yo Bondye, jou yo soti a cha a chavire, yo ta pran leson, yo pi rèd. Mesye yo soti 2 fwa, yo fè 2 aksidan. Ou pa wè Bondye pa nan batay la? Hein? Ou pa wè Bondye pa nan voye ale a? Bondye gen yon lespri de rekonsilyasyon. Si prèt la si souflete m, m dwe chèche rekonsilye avè l. Men se pa pou pawòl mwen voye l jete kite legliz la. Yon pakèt kretyen anndan legliz, lang yo fè moun pa la. Ou pa gade kote w la, w pa wè moun se lang voye l deyò, konsyans ou pa di w sa. Ou pa wè l ap pase al yon lòt legliz. Ou pa wè se lang ou k mete l deyò, konsyans ou pa di w sa pou al mande l padon. Epi w ap tann Jezi. Jezi kisa? Epi ay. M tande yo te chante, se nan Jezi k gen piyay, piyay, piyay. Wa gentan konnen. Piyay, sa m pran nan levanjil, sa m wè nan levanjil, piyay. Si w wè l piyay, ou poko kretyen, m pa jije pèsòn. Levanjil pa piyay. Levanjil se moun ki gen karaktè ki fè levanjil. Levanjil se moun ki deside ki fè levanjil. Levanjil se moun ki aksepte bese ki fè levanjil. Ou wè si w gen ou menm nan ou menm twòp, ou pa bezwen vin pèdi tan w la. Bon ou pa ka bese devan entèl epi w ap vin chofe ban. Bay moun chèz, gen moun ki chita deyò a sè yo t ap bat yo. Maske moun la twòp. Eskize m pou ekspresyon an, m mande Dye si m son maskarad nan levanjil, se pou l demaske m, retire mask la nan figi m. Gwo vès, gwo soulye, gwo kòlbat, gwo sesi, gwo sela, anndan w pa gen anyen. Y ap di w tanbou, tanbou a bat li fè moun nan, se si yo bat ou pa bay pyès son, ou pa anyen. Dye ap chèche yon Debora, Dye ap chèche yon Ruth, Dye ap chèche yon David ki kanpe devan Golyat pou l di Golyat, m ap pa, m ap pase. Mes frères et sœurs, amis dans le Seigneur, toutotan nou poko vle fè levanjil, gade mwen menm nan pou m wè sa k anndan m nan, sa Dye ap di m tout tan an pa bon, nou poko janm bezwen chita legliz. Gen yon otè ki di. Gade pou wè si gen yon rès peche netwaye ban mwen li. Gade pou wè si gen yon rès peche netwaye m, ban m libète. Ou konn moun ki chante chante sa a? Se moun ki fin dekrase. Bon w konn tout kras yo anndan w epi wap di Bondye gade pou l wè si w rès peche grimas wap fè Bondye. Bon w konnen anndan w gen rès peche ou konnen sa l ye a ou konnen moun ki kwaze an kwa a ou konn sa k kwaze sou kè w la ou pa retire l epi wap di Bondye gade pou l wè makak wap fè Bondye fè ou pa an Afrik non. Netwaye w ou menm menm paske w konn sak anndan w nan, m konn sak anndan m nan, sak fè m paka evolye a m konnen l. E si mesye pastè ayisyen yo pran konsyans yon jou, yo ta kole tèt yo ansanm pou yo di yap rekonsilye antre yo, pou Amel pap tire sou Makès, pou Makès pap tire sou lòt la, yon jou. Bondye va di yon mo pou peyi nou. Konn konsèy map pote pou nou aswè a. Se pou nou kopye nan mwen tout sa nou wè ki bon. Sa nou wè m di oubyen fè ki pa bon yo, jete yo. Piga nou pran grimas nan men bon mas. Piga nou kite moun ap vin pentire nou avèk pawòl, bèl pawòl san anyen. Konn sa map mande nou tanpri moun ki zanmi rezo sosyo yo pastè nou wè ki nan tire chire pit yo pa gade mesaj yo souple ou konn sa sa pral pwodwi anndan nou menm sa ki anndan yo a Bondye beni w wi poukisa m gade yon bagay fiks. On moun reponn mwen. Poukisa m gade yon bagay? Si m renmen l, m ap a, m ap aprann li, pa vre? Ebyen, tout sa w ap gade, li kite yon tras la. Alò, alò, ou wè sa zye a wè? Ou wè zye a? Zye w reprezante yon kamera. Sèvo a, se memwa kamera. Tout sa zye a gade, tout sa zòrèy la tande, memwa a sovgade l. Memwa a sere l, oubyen li graba l nan lang ou pi konprann li an. Evite gade pastè k ap fè altèkasyon sou Facebook yo. Bon, m ap mande si rezo sosyo pa t egziste, konbyen fwa yo t ap separe pastè sa yo ponyèt a ponyèt? Y ap goumen wi, Bondye beni yo. Mesye, si de nèg yo kontre, y ap goumen anndan asanble. A, m sonje frè Izrayèl te preche yon mesaj avanyè wi. Li di depi w wè moun nan gen defo l, l ap soti l anndan pami moun kan. Mesye nwa k ap goumen nan rezo sosyo yo, si yo kontre anndan yon legliz, y ap fè ponyèt a ponyèt. Aha! Si nou pa kwè l, nou pa kwè l. Gen nan nou se nan legliz yo nou soti Ayiti. Gen nan nou, se yo k konn pase lwil sou nou. Men aswè a m vin di w, levanjil pa pastè Simon an, se levanjil pa l. Levanjil pa w la, se levanjil pa w. Pèsòn moun p ap fòse w pou w antre nan syèl si ou menm menm ou pa efòse w pou w antre. Mezanmi, il est temps de chercher Dieu en esprit et en vérité. E si w pa mache tèt bese, mwen m gen kote m mache tèt bese. E m jwenn, m pran plis kou pase w, paske m gon tit. Bondye beni w wi. M gen menm tit avèk tout lòt vòlò yo. Bondye beni w wi. Depi w nan palan, fòk san vole sou. Men m konnen m bon vòlò. Si yo di m vòlò, tout a je. Men plizyè fwa, yo di, oh, pastè, pastè Lekè. Sa te pastè. Lè yon Ayisyen di ou se kretyen yon kote, si w wè moun nan respekte w, konnen l goute savè Jezi deja. Alò, ou ka pa jwenn sa m di w la, mwen m jwenn li deja e ou pral jwenn li. Lè n di n se kretyen e yon kote, si nou wè yo respekte mo a, moun nan goute gou Jezi deja. Li pran gou Jezi deja, li konn sa k Jezi a, li pran. Men si moun nan poko konn Jezi, menm kou l ka ba ou. Ann fè efò pou wè si Dye ta jwenn youn nan nou. M sonje listwa Sodòm ak Gomò pou m tèmine. Èske n deside nou kite Ayiti peri tankou Sodòm ak Gomò? Ah, m ap di w sa, si n pa pran desizyon nou pou n fè levanjil tout bon, pou n kanpe an brèch, pou n mete yon miray sou Ayiti, Dye pral detwi nasyon sa a. Ah, w ap di, ah, m pa Ayiti, l ap detwi sa k Ayiti. L ap detwi nasyon sa a de rasin an rasin. Sa m di w la, li biblik. Si nou pa deside pou nou sispann makiye levanjil pou n fè lajan, Dye pral mande n kont. Tanpri, tanpri, fè yon vòltefas tout bon vre. Tounen fas ou bay Bondye. Nan 2 Kwonik 7, 14, li di, si pèp la tounen vin jwenn mwen, yo sipliye mwen, m ava Bondye yo e ava pèp mwen. Tounen vin jwenn Bondye non zanmi m. Men Bondye ap chèche w wi, kite l jwenn ou non. Kite losè a te fè w desepsyon. Al jwenn li non. Anbrase l non lè mesaj la fini. Di l sa l te genyen an fini paske Dye ap chèche m vle l jwenn mwen aswè a. Anbrase l, chèche jwenn avèk li. Pandan legliz la lage, ou mèt chire moun, jwenn avè l, anbrase l, di l sa n te genyen an fini. Epi w ap wè mirak Bondye pral fè nan lavi w. E pa bagay WhatsApp yo m ap di w non. E pa bagay yo di si w fè l, w ap jwenn tèl bagay ki fèt. E pa sa m di w. Mwen m deklare sou lavi chak moun aswè a ki chèche yon rekonsilyasyon, w ap jwenn dèyè l yon benediksyon. Que Dieu vous bénisse abondamment. Alelouya, alelouya. Ke nou ki di mèsi Seyè aswè a. An nou di.